panse se manti m ap fè. Men dam sa twò bèl, m pa ka ap mete vizaj li. Men m ap montre nou anba l. M ap montre nou pati anba l. Tou piti. Dam sa twò bèl moun, m pa ka ap montre nou vizaj li. Men pou moun li te rayi m yo, m pral montre nou. Nou wè dam sa, m pap moutre nou tout kò l. Se dam sa ki te vini ki t al Punta Cana. Dam nou wè a rad blan. Sa se mwen menm ki Punta Cana ansanm avèk dam nan. Sa se dam nan ki te apresye m nan paske m janti a. Sa se mwen menm ansanm avèk sè l la. Sè l la al konyen a nèg sè l la. Ou konnen m di nou kwa al konyen a nèg sè l? Ach, m pa vle moutre figi dam nan. Ban m ba l zoom. Ok m retire dam nan. Men m ka moutre sè l la paske menm bouzen yo. Paske de m ap joure avè w, m joure a sè w tou e bouzen sè w ye tou. Men li, sa se mwen m a sè l la. Sa se sè l la li pran nèg sè a. I konyen avèk nèg sè a. Wè sè a? Sa se sè l la l konyen a nèg sè l la. Ok. Kounye a m pral moutre nou ti pye kanbwa a ki te fè foto ansanm avè m. Sa se mwen menm avè l, li fè foto ansanm avè m lè n al Punta Cana. Men li. Wè jan m rilaks? Men kokorat la. Sa e li menm. Ok. M pral moutre nou toujou. Ha! Men bouda sis. Ha! M jwenn bouda a la byen. Men bouda towo a. He! Prepare nou pou nou fè sezisman. Ban m pran telefòn nan pou m ka moutre nou djaz lan pi byen. Sa a m pa ka pa moutre nou. Moun sa yo pa pre zen an non. Sa e bay machandiz mwen k la. Ban m moutre nou zen an byen. Prepare nou m pral moutre nou zen an. Prepare nou. M pral moutre nou zen an byen. M pral moutre nou 6 byen. Ok. Nou wè 6? Men bouda 6. Men bouda 6. Men bouda li wè nou wè l pa ka moutre nou an. Men bouda. Sa se bouda ke 6 pa ka moutre nou an. Men bouda. Foto sa m pral voye l ba blogè yo pou yo wè vrè bouda w. Men bouda. Wè ti anba kakòn bouda l? Wè ti bouda zo l pa ka moutre nou an? Kèt, telefòn mwen, nou konnen telefòn mwen fè moun parèt bèl. Non, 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 non. Ah, telefòn, m pa renmen telefòn mwen pou sa. Telefòn mwen fè moun parèt bèl. Men, men, men ti bouda zo l pa ka moutre nou an. M pral voye foto sa bay Kerry Promo. Men, men ti anba bouda l, wè l? Men zo bouda Siz. Ke l pa vle moutre nou an. Sa se bouda Siz. Men zo bouda Siz. Sa se zo bouda Siz. Ki sanble yon mò. Non, m pral pran voye foto sa bay, bay Kerry Promo paske li, e, telefòn mwen fè l parèt bèl. M pa bezwen w nan epòk, m pa vle w parèt bèl cheri. Paske se vèni m ap vèni w, ou pa ka parèt bèl. Pou sa w pral parèt bèl la la? Ok, men towo a. Men djaz la cheri. M pral poste w wi bebe. M pral poste w. Bouda zo. Ou pa janm ranse a sipèsta nan vi w ankò. Men Siz. Oh, li sanble yon kokobe. Oh! Oh! Podyab! Èske l te fè maladi chikata? Oh, sa se mwen ki t ap ranje ti foto sa pou li, m t ap met filtè ladan li. Oh! Malgre m met filtè nan foto a, li pa ka jwenn, li pa ka jwenn rega l non. Oh! Oh, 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 oh. Non, m pral moutre moun yo vrè vizaj ou. Sa se ou jwenn avè m jodi a, manman. M pral moutre moun yo ou menm. Men lè te fèt la. Gade eta l sou moun nan, li bezwen fè foto a atis. Wè, li bezwen fè foto a sipèsta. Pa sanble anyen. Men, men li wi. Wè. Èske w wè? Èske w wè? M pral voye w bay Kerry pou m pral an sèvis la. Ban m voye w bay Kerry pou mwen. Moun yo nou mèt al gade nan paj Kerry Promo paske m pa pral poste kokorat sa sou paj mwen. Nou mèt al. Chak moun ki antre nan live lan klike nan ti charyo a. Chak moun ki antre nan live lan klike nan ti charyo.